Oh. Hey, why you take it off for? Why? Why you take? Put it back. Put it back on your face. Put it back. Put it back. M pa nan fout jwèt avè w, imbecile. I don't think you know what's going on. This is not a game. This is not a game. This is danger. You need to put the mask back on your face, imbecile. Put it back! Put! E bouch ou santi mayas anyway. Your breath stink. So you need it. You need it. Put. You think it's a game. Everything you do, you take it very, very light. Very light. You need to play the game like it's for real, imbecile. It's reality. Pa fout gade m. You play too much. You need to try to take off them. I don't know where you came from. Try to take it off. I can be sick too, imbecile. Foot. Nonsense. Frank! Maten an mache anpil wi menn. M al fout pote l tounen kot sa l pa ka limen la. Alo 911 Haiti. Ok madam. Kote kay la ye? Madam nou pa ka fè vit si w pa banm adrès kay la. Ok ou monte mòn nan, aprè lè w fin monte mòn nan kisa? Aprè baryè jòn nan ou tounen kisa agòch? Ok, baryè jòn nan ou tounen agòch aprè ti wout wòch la ou pase nan ti wout wòch la ou pase nan yon koridò bò kot machann bonbon an. Ok madam n ap vin kounya eseye pa mouri non ok bye. Andrew. Sa w la fè la? Reading the Bible. Reading the Bible. Shawty a little baddie. She's my little boo thing. And shawty got the fatty. Kòmsi ou pa ta mete kouve pla? Yon lè m endispoze devan yon bak machann marinad. Moun yo pran plezi se vide dlo sou tèt mwen, vide dlo sou tèt mwen. M revini, m gaye! M di mezanmi, si m te bezwen nou vide dlo sou tèt mwen, m ta pral endispoze devan yon machin dlo kouligann. Nou wè kote m endispoze mezanmi. Fò nou pa egare! Met granmoun sou nou! Lè w fanm, se pa lè w gen tete, se pa lè w gen vajen, se pa lè kòmsi w gen yon gwo dèyè osinon w achte l, ou remete l, whatever sa l ye a, ou fè l plat, w al nan gym etc. E pa lè sa w fanm. Ou fanm se lè w gen yon valè etik, se lè w gen moral. Ou fanm, se lè w ka gade moun nan zye avèk dignite w. E pa tout fanm ki pa bon mesye. M wè kòmsi nou tout la nou gen de seri de bagay n ap fè la nou vle moutre ke depi w wè fanm nan w wè devègonde, w wè pwostitiye, ou wè krèy. Mwen m vin di nou non. Gen fanm vertueuse toujou. Gen. Mezanmi gad jan Steve Abbey lèd 9 pou Steve Abbey. Oh my man, Denzel Washington, my best friend. This one, 0. Brad Pitt, I give him 9. Puff Daddy. It's Diddy. P Diddy. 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 Yes. 100%. It's not percent, it's not. 10. 10. But P Diddy tèlman kontwolè. Just give a number. M ba l 6. 6, 6 for you, P Diddy. This one. Li pa ta mal non. Pil tatou sa yo k nan bra l la, m ba l 5. Oh Lord. That's my dear friend, Zero Barry. You bring this guy that, 69? 69 don't, sa pa bezwen zero Barry for. Manmi. Sa w gen? Ki moun sa? Ma, this is my girlfriend. Hi. Andrew, tanpri, mete m atè, please. Girlfriend? Yeah, ma, that's my girlfriend. Ain't she pretty? Oh, wi, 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 wi. Pretty lèd! Fanm sa lèd, wi. Kote w jwenn fanm sa menm? E tou sa, Andrew, m ba w fanm? Jan w salòp la, ou pa ka menm lave ti grenn ou nan pantalon w. Oh, oh. Gade, Andrew, pa fè bouch mwen long. Mennen fanm sa back kote w jwenn li. Eskize m, sweetie baby, go home, please. Please. My son don't need no girlfriend. No girlfriend. Se lakay, lekòl, legliz pou li sèlman. Please, go home. Ou menm, flanke w ajenou.